Gade sa li mande pou kalkile. Lè moun nan rete lakay moun li pa konnen kòman pou l konpòte l. Chak sa w di l li pa janm fè. Estavèk! Ladi. Balo! Al lave veso yo deyò a. Gade menm yon chemiz li pa ka mete sou li. Bon e ou sa w ye la menm? Sa vle di chak jou pou m ap lave veso, chak jou pou m ap lave veso. Ou mèt fè manje ou p ap kite pou mwen. M ap pase yon mizè. E sa ou bwè la yo pa sifi pou ou? Ou pa wè kòman w chèch, ou pa okipe l. Mache rad pou ou, mache bagay pye pou ou, tout bagay sèlman. Ey, frekan! Ou janm achte men, ou fout janm achte, pa fout ranse ak Gade jounen soumoun, ah kiyès w ap rele konsa? Pa ansanm avè m. Prese ale deyò pou w se veso yo ban m. Talè. An sa vle di, chak jou pou m ap lave veso. Men, sa pa vle di se paske m ret ansanm avè nou an, a di pou n ap chache yon jan pou nou imilye m. Sa pa fè sans menm. Lavi p ap fini. Demen nou pa konn ki moun m ap ye. Men poukisa n ap imilye m konsa? A di chak jou m ap lave veso, bale se mwen. Netwaye kay se mwen. Fè manje se mwen. Men mezanmi, veso, ou te ka fè yon ti kout lave. Kisa m pral lave a? Poukisa w la? W ap mache w gwo gra epi m ta pral nan lave veso. Fè rapid! Fè rapid! Pral soti la. Lè m vini pou m jwenn veso yo pa lave. Estavèk! Prese lave veso a pou m soti. Ala lavi! Ala lavi mesye! M pa gen pwoblèm. Kòm se Bondye k vle pou m nan pase mizè, mwen m konn jou pa m nan ap rive kanmenm. M pa gen pwoblèm. Sa vle di, veso ki gen 8 jou san lave, se mwen menm li sot rele ki pou lave yo. Tandiske lave se mwen, pwòpte kay se mwen, netwaye se mwen, pase swaf se mwen. Men Jezi, èske se mwen ki pi ray? Èske se mwen ki pi ray ki fè ou pa ka gen konsyans pou mwen pou w ka etire m nan sa m ye a? M pa gen pwoblèm, se lavi ki lakoz. M ap fout kraze, m ap fout kraze non. M ap fout kraze non. Bon ou depi maten pa lave veso sa yo ou pa janm lave yo? M pa jwenn fab. Ou pa jwenn fab? Men fab la andedan antre al pran l. Estavèk pa janm pa sou moun yo pa janm pa frekan. M ap lave yo ak sa pito. Lave yo. Fè rapid. Bon banm di w ti bagay. A di ou pa ka banm chans mwen pou m ka pran bon sans pou m lave veso. A di pou ka chwazi yon jan w ap maltrete m. Men pou kisa m fè w? M konsyan ou banm ti manje, ou achte ti rad mete sou mwen. Men e pa konsa pou w fè l. A di lavi pase, lavi pase, lavi pase avèk moun nan kay la. M swete yon jou kanmenm m ap kite l. Fè rapid wi, ni m pap di sa 2 fwa, pou dat m di w sa w pat janm sou sa kounye a w vin plenyen la banm. Gade jan nèg soumoun, restavèk. Mèsi, mèsi. Ou pa bezwen ban m ankò. Lavi ap, lavi m ap chanje kanmenm. Ou konnen se gason lakou w ye, sa yo di w fè se li menm pou fè, ou pa gen kesyon pou poze non. Lavi m ap chanje kanmenm. M konsyan, m konsyan m restavèk. Lavi pase, pase ret ak moun nan kay la, frè, y ap fini, y ap fini kanmenm. Poutèt w ap di sa, m panse l t ap chanje deja. Fè rapid! Ou pa ti vye. Ou menm m ap tann la wi. Ou pa ti vye, ou pa ti vye vye swa.